tan ke nou pase nan non Bondye ki gen tout pouvwa, sa vo 1000 an ke nou te pase ayè. Donk, kèlkeswa kote ou ye, donk moman an rive pou n al kote Bondye, pou lavi, pou la respirasyon, pou lonjevite ke l ban nou, pou timoun yo, pou fason ke l pran swen nou, pou fason ke l prezève lavi nou. Donk, maten an, nou gen enterè pou nou di Bondye mèsi. Nou gen enterè pou nou salmodye le non di Senyè pou tout sa li ye, pou tout sa li fè nan lavi nou. Si maten an, ou vivan toujou, si maten an, ou pa nan mòg, ou pa nan tiwa, ou pa youn nan moun ki ap antre nan tiwa k ap glasi, Ebyen, maten an se yon gras spesyal Bondye fè w. Gade otou de lavi w maten an, mes frères et sœurs, amis auditeurs de la prière midi. Donk, gade otou de lavi w maten an. Si w reyalize ou gen san k ap koule nan venn ou yo, si w reyalize se pa yon aza, se pa yon aksidan, men se yon planifikasyon pa Dye, se yon afè ki koz ou kapab la maten an. Paske gen moun se pa de lajan yo depanse pou yo te kapab la, men malerezman, prevye lanmò anvlope yo. Lonbraj lanmò kouvri yo. O, lè souye de lavi pote yo ale. Men nou menm, nou la maten an. Se pa yon aksidan, se pa yon aza ki fè nou la, men se yon planifikasyon Senyè a te fè pou ke nou kapab la maten an. Donk, kèlkeswa kote ou ye, wi, se pou di Bondye mèsi. Otè a ekri pou l di ke tout ce qui respire loue le Seigneur, ke tout moun ki gen souffle de vie, se pou yo balanse men yo pou yo loure Bondye. Dans le psaume 133, sèvitè an di, ebyen, jwe bèl enstriman mizik pou di Senyè a mèsi. Wi, se pou nou jwe gita diskòd lan pou nou di Bondye mèsi.